Ta swete se yon antant ou vle avèk mwen. Wi, m bezwen antant. Mwen bezwen antant, men m pa bezwen antant avèk Gèda. Sa se ou menm avèk pitit ou a. Sa se ou menm, paske m wè w soti pou mete m nan pwoblèm, pou mete m nan zen. M pale w deja, Jose. Mwen di w konsa ke mwen menm avèk ou se te pase. Donk, mwen renmen pitit fi w Gèda, se avè l m ap marye. E, m pa konprann ou. Fè m konprann ou. Kisa m te di w ankò? Dènyèman, m kontre avèk Gèda. M kontre avèk Gèda, m pa bezwen antant avèk Gèda. Gèda ap vin rele m manman, m pa nan manman avèk Gèda. Men sa w bezwen nan mwen menm menm, Jose? Gèda. M still renmen Lex love. Men Lex fèm twòp. Men, sa m byen konprann la, ou menm a manman e menm moun nou ye? Kisa w vle di pa la? Non, m pa di anyen non sèm nan. M pa di anyen. M jis di si ou menm a manman w se menm moun, si w vwe on foli, on foli lanmou oubyen on lwa salòp sou nou, pa posib. Ey, Sandrine, m pa konprann sa w di a. Kisa w vle di pa la, mwen a manman m se menm moun, lwa salòp? M pa konprann sa w di a. Non, mete matet ou dousman, e pa anyen non. Se jis yon fason de pale, non. Ye but why w mennen manman m nan bagay sa Lovely? E ban m di w yon ti bagay. Kòman w fè gen lang konsa? Ki lang? E nou tout ki gen lang wi, si nou pa gen lang nou pa t ap ka pale non. Paske nou fin pale ok m te gen randevou avè w nou fin pale ok nou vini n ap pran yon randevou se nòmal se nòmal ou toujou sou kè m e ou ouvri pòt dèyè m ou te jwenn mwen vyèj. Ou pa konn wè lè yon gason pèdi yon fi, li pran fi an vyèj, fi an kèlkeswa nèg li pran k ap fè l byen, li pa tande l pa wè, se toujou nèg sa k pèdi l la, se li, li toujou ap nonmen non l e li l toujou ap panse. Enben se sa k vin rive m la a. Se sa k fè w ap mache fè moun pou mwen konsa toujou? Se sa k vin rive m la a. Men ti Pyè ou pa ta ka fè m sa, ou pa t dwe fè m sa. Ou pa ka vin jwe nan memwa m. Chak m ap pale de manman w sa ba w pwoblèm, enben ou konnen manman w se te matlòt mwen. Ou ri sa? Enben, Tacha. Manman m te matlòt ou. Kounya la, e wè w pa wè kisa sou pou di sou manman m lan ou vin kreye yon istwa sou manman m? Non cheri, m pa vin kreye istwa sou manman m. M jis ba w verite. Paske sa te yon ti jan manje mwen. Chak m ap pale de manman w, manman w, manman w, manman w, m pa t vle pale konsa de li. Malgre sa se yon granmoun li ye. Men w konnen pa fè respè l. Nèg ou tande m di w m t ansanm avè l la. E ouvri pòt dèyè m, ou te jwenn mwen vyèj. Ou pa konn wè lè yon gason pèdi yon fi, li pran fi an vyèj. Fi an kèlkeswa nèg li pran k ap fè l byen, li pa tande l pa wè, se toujou nèg sa k pèdi l la, se li, li toujou ap nonmen non l e li l toujou ap panse. Enben se sa k vin rive m la a. Se sa k fè w ap mache fè moun pou mwen konsa toujou? Se sa k vin rive m la a. Men ti Pyè ou pa ta ka fè m sa, ou pa t dwe fè m sa. Ou pa ka vin jwe nan memwa m. Ou kraze moral mwen. Epi kounye a pou fè m sa. Bon, premyèman, kisa m fè w? Hein? Mwen menm m ap di w sa ankò, bon, se tan. E te nonm manman w. Lovely. Oh, talè Lovely. Silvouplè. Dayè ou wè nan moman sa la se pa moman pou ap vin kreye okenn manti, pou ap vin fè okenn drama la. Tacha, devan Bondye, wè nèg sa. E pou manman w kite l. E pou manman w. Dayè nèg sa, pou sa m konnen l fè manman w pase, li vòlè bijou manman w, li vòlè kòb manman w, epi, oh oh. Sa ke w ap fè, w ap fè etid avè m, w ap fè lekòl avè m. Mwen menm tou, m konnen m ka fè moral avè w. Ban m di w, lè pa egzanp ou pran yon moun pou w viv, se pa pou kontwole moun nan. Ou pral kouri afiche w konsa avèk moun nan. Ou dwe swiv moun nan pou w wè kisa l ka ba ou, si w pa pran w demen, hein. Alò kounya la, ou pral pran yon moun, ou pral afiche w devan pastè, ou pral afiche w devan pitit ou, epi demen si Dye vle pou w vin wont. Non! Ou dwe swiv moun nan. Kèlkeswa fi w ap pran an, ou dwe swiv li. Se sa fè m di w, kite m pale avè w, paske se mwen ki te gen randevou avè w, kite m pale avè w. Mwen di w, oke, Gèda se pitit mwen li ye. Gèda p ap bon pou ou. Ou wè w pa tande w pa wè se Gèda, Gèda p ap bon pou ou. Si Gèda t ap bon, se pa w ki t ap jwenn li. Ebyen apa li papa. Bijou sa yo pitit m te pale w de yo. Se bijou ki vo lajan wi. Bijou manman m te pwomèt mwen lè m fini lekòl, li te di mwen m avèk Gèda pou nou al lekòl. Moun ki fini anvan ap posede tout bijou yo. Epi nèg sa, Talè, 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 talè. M tande w pale de Guerda. Ya, grand sè m nan. Bon, m konn yon Guerda vrèman vre wi, li se zanmi manman m, okontrè se li menm aktyèlman la ki ansanm a doktè Peter. Wi se nòmal, wi se nòmal, timoun yo m fè yo lan pòt devan m, men ou menm se lan pòt dèyè m ou antre, ou te jwenn mwen vyèj. Li pat bon pou ou Josie? Li pat bon pou ou? Li pat bon pou ou? E sa k fè w ap chache m avèk, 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 avèk flach nan, nan, nan solèy, gwo jounen? Paske l te bon pou ou. Ebyen mwen menm kounye a la se, se, se pitit fou la, se Guerda m ap, m ap, m ap bay pwogram, m ap bay pwogram sa yo. Se Guerda m ap fè jwi bagay sa yo. M kwè ke kounye a la, ou ka kite m anpè. Sa w gen pou fè a, fè l Josie. Paske mwen menm m ap di nou byen, m konnen nou menm, menm lè nou konn al legliz, pa al legliz, e malfektè nou ye. Sa w konnen an m konnen l tou mwen menm. Sa w konnen an m konnen l wi. W ap jwenn ak pa w. Tande, bon.